Ou menm ki ta renmen pase yon trè bon moman dans un cadre verdoyant, m ap konseye w ale nan Mon Repos 38, w ap jwenn La Relâche Hotel Bar Restaurant. Sèvis de kalite, pri abòdab, chanm yo trè konfòtab. E lè w rive nan La Relâche Hotel, ou an pafèt sekirite. Kote moun yo chita, y ap manje, gon pakèt sèvez ki toujou a la dispozisyon. Nan sans sa, La Relâche Hotel n ap konseye w vini, paske lòske ou nan otèl sa, w ap jwenn tout kalite anbyans. C'est un lieu très fréquentable, kote ke w ap jwenn tout atis k ap fè hit nan peyi a. W ap jwenn Blomay, Anpèchman Mayas ke tout moun renmen, Pè Jòj, Layite Egzema, Ti Andre Tabak, elatriye. Nan sans sa, ou menm, aletranje ensi ke an Ayiti, si w ta renmen vin pase yon trè bon moman, w a fè rezèvasyon nan nimewo sa, 37 69 88 50. A bon entendeur, salut! Gri kri kri. Mwen vin la m nan La Relâche Hotel, se la m relache m wi. W ap jwenn adrès La Relâche Hotel nan Mon Repos 38, nimewo 30, Kafou, Ayiti. Se li m vle, se li m vle, se li m vle, se li m vle.